Avètisman. Lavi se sinonim de lite. Mwen chèche konprann lavi, men se atravè mes poèmes. Kolorye travay ou ak fidelite, epi w ap rive. Viv se yon pwoblèm e li gen yon solisyon. Fòmil li se pa miltiplikasyon, soustraksyon e ni divizyon. Il sifi ke ou chèche la konpreyansyon. Tèks mwen an kout, se yon lin mwen trase san règ ak yon koub. M ap toujou mesaje w, menm si m ta yon avèg e yon soud. Nou chita n ap tann chanjman, poutan se nou k pou ki kreye l. Nou kite lapè neye n, poutan se nou k pou ki gide l. Nan chanpyona lavi nou diskalifye, soti nan tèt jiska rive nan pye, tout zonbifye. Je ap gade, zòrèy ap tande, sèvo pa ka panse. Nou se yon pèp ki pa kwè nan plante. Jezi mouri l resisite, nou toujou ap pote yon kwa. Nou konn enpòtans kilti n, se premye me, se lè yo envite nou nan yon fwa. Nou la men egzistans nou pa reyèl. Devan je konsyans nou toujou ap fè rebèl. Nan kè n lanmou n p ap gouvène, se diktate layèn. Avètisman se pou n chanje paj, pou bèl bagay nou yo pa vole ale kòmsi yo te gen zèl. Yon tèks nwa sou blanch mwen fè l aloral. Santiman m silansye, slam mwen fè l vokal. Si m jwenn chans pale ak lamizè, devan je l m ap trè voksal. Wi, ann sispann fè l chen manje chen, ann fè l sosyal. Camilove, American Street, le grand polyvalent, le slam, le blâme, se jis yon avètisman.